Majorite Ayisyen pran plezi yo nan kritike Ayisyen parèy yo. M ap poze tèt mwen kesyon, jiskilè n ap rekonèt nou se frè, nou se sè, nou gen menm san? Souvan yon moun ap kritike yon moun se paske li manke konprann, li pa reflechi. Lè w pran peyi Ayiti, kote ke nou gen yon gouvènman ki san konsyans, ki pa bay pèp regle anyen pou yo, ki pa konn dòmi leve pèp la. Nou pa gen lòt desizyon ke se remèt Bondye lavi nou. Se desizyon sa sèlman nou genyen. Lè w pran pa egzanp, gon pakèt ti jèn ki gen konesans, k al lekòl, ki fè fakilte, ki te kapab itil peyi yo, men kisa gouvènman fè pou yo? Kisa Leta ayisyen regle pou pèp ayisyen? Li pa bay pèp la regle anyen pou yo. Chak moun ap defann kòz yo, chak moun ap defann pwòp enterè yo avèk madanm yo, pitit yo. E dèfwa konn gen kouzen kouzin ki nan yon fanmi. Enben, depi nèg la fin gen lajan, piske kouzen, kouzin sa pa gen lajan, li pa asosye avè l, li pa zanmi avè l. Ebyen, ti jèn nan pa gen lòt espwa ke se vwayaje ale Sendomeng, Chili, Brezil, rive Brezil pran wout pou ale Etazini. Mouri nan wout, pèdi lavi yo, sa tris. Se paske nou pa gen yon Leta ayisyen k ap panse pou nou. Men okontrè Leta ayisyen, yo pran plezi yo, yo antre nan mas pèp la, yo pale avèk pitit malere, malerèz yo. Epi, yo ba yo yon sòm lajan, yo di al fè tèl krim pou yo. Yo ame yo. Yo ame yo, lè yo fin ame yo, mete zam nan men yo, fè bandi, fè kidnapin, detwi lavi moun. Ebyen se sa jodi a ki vin ba nou tout rezilta sa nan peyi Ayiti. Ebyen lè Leta li menm ki nan tèt peyi a, l ap ame pitit malere malerèz, ba yo zam, ba yo voum lajan al fè krim. Ebyen kounye a l vin rive yon kote l pa ka dezame yo. Ebyen se sa ki vin mete peyi Dayiti nan tout sa l ye jodi a. Ebyen jodi a nou bezwen pou nou ta priye Bondye fò. Pou Bondye te kapab fè yon kout gidon pou nou, pou l ta retire nou nan sa ke nou ye a, nan sa ke n ap viv jounen jodi a. Jounen jodi a kote nou gon peyi Ayiti, moun pa ka manje, moun ap soufri grangou, moun ap dòmi grangou, moun ap leve grangou. Kote ensekirite, moun ap mache avèk kè sote. Dèfwa moun nan sòti, li pa ka antre. Ebyen jodi a nou bezwen remèt Bondye tout bagay. Nou bezwen remèt Bondye pou l di yon mo, nou bezwen antre nan lapriyè an pwofondè pou nou chache prezans Sentespri pou nou mete nan lavi nou yon seri de bagay pou yo gon kal men ladan yo, pou yo gon sispann, pou yo gon arè ladan yo. Twòp san koule nan peyi Dayiti, men nou pa gon Leta k ap panse pou nou. Souvan, gen moun k ap kritike yon moun pou yon bagay l ap fè. Men m ap di w, avan w kritike yon moun, ou dwe reflechi dabò. Ou dwe panse, ou dwe konnen poukisa w ap kritike moun nan, èske w gen rezon. Aktyèlman la, anpil ti jèn oblije vwayaje. Anpil ti jèn oblije ap fè YouTube, fè komedyen. Ebyen gen moun ki parèt ki di w, oh, entèl, chak kounye a tout moun bezwen sipèsta. Tout moun lage kò yo nan YouTube, tout moun lage kò yo nan komedyen. Men m pa gen pou m kritike yon moun ki ale nan afè komedyen, k ap fè YouTube. Men okontrè, li chwazi yon bon chemen, li pa chwazi kenbe zam. Li pa chwazi entegre l nan relijyon gang, nan relijyon kidnaping, pou bay yon peyi pwoblèm, pou mete ensekirite plis nan yon peyi. Yon ti jèn ki ap fè komedyen, li pa deranje pèsòn nan anyen. Yon ti jèn k ap fè YouTube, li pa deranje pèsòn nan anyen. Men yon moun ki kenbe zam, ki nan kidnapin, k ap friz moun, bloke peyi, bloke machin, vide moun atè, tout la sent jounen, moun pa ka mache, moun pa ka fonksyone, moun ap sot labank, friz moun. Se moun sa ki nan yon move chemen. Se moun sa ki nan yon vwa ilegal. Se moun sa nou ta dwe repwoche nan sosyete a. Se moun sa nou ta dwe kritike nan sosyete a. Paske l chwazi yon move chemen. Men yon ti jèn ki chwazi komedyen. M pa wè pou ki rezon moun pral chwazi kritike l. Poukisa? Sa Leta ayisyen fè pou nou? Gade yon ane lekòl la ki gaspiye, anpil elèv al lekòl, gen elèv ki mouri, gen elèv ki pran bal. Ane lekòl la gaspiye. Ensekirite, manifestasyon tout lajounen jounen. Moun pa ka moute, moun pa ka desann, moun pa ka al pran kòb labank. Kout fil gentan fè, vide moun nan atè, detwi lavi moun, dèfwa w detwi lavi yon moun. Ou pa konn konbyen pitit li kite, li pa gon matant, li pa gon tonton, li pa gon bon kouzen, li pa gon bon kouzin, li pa gon bon zanmi ki pral pran larelèv avèk timoun sa yo, ki potko menm ka lave zye yo, ki potko menm ka rann tèt yo yon sèvis, ki potko ka menm bouyi yon diri blanch pou yo manje. Enben, wè tout krim ki vin mete nou nan yon seri de bagay jounen jodi a. Jounen jodi a, legliz, anpil lidè nan peyi Dayiti ki te kapab responsab moun ki nan antouraj yo, men okontrè, lidè yo pa pran responsablite yo, majorite ladan yo. Gen lidè m konnen ki pa gen lajan men ki ta renmen ede men yo pa genyen. Men gen lidè tou ki genyen men ki pa chwazi ede, ki wè tèt yo, ki wè madanm yo, ki wè pitit yo. Menm yon kouzen, menm yon kouzin nan fanmi, yo pa wè, men yo wè tèt yo, madanm yo, pitit yo sèlman. E gen lidè ki gen gwo legliz Ayiti k ap ranmase lajan, men yo menm y ap viv Etazini, y ap viv Lafrans, y ap viv Kanada. Sèlman se vizit yo pase bay legliz la, yo ba yon frè dirije legliz la. Frè a pase nan lweyaj li ye. M ap poze tèt mwen kesyon jiskilè Ayisyen ap pran konsyans pou yo rekonèt yo se frè, yo dwe viv nan kominyon, yo dwe reflechi ansanm pou yo wè se pwòp yo menm ki mete peyi Dayiti nan sa l ye a. Si n ap reflechi, peyi Dayiti pa gen lòt nasyon ladan l, poukisa tout lasent jounen goumen? Poukisa tout lasent jounen san ap koule? Poukisa tout lasent jounen son tire? Poukisa tout lasent jounen nèg ap kanpe machin, nèg ap friz moun, nèg ap met sachè nwa nan tèt moun? Poukisa pa gen lòt nasyon nan peyi a? On moun kidnape on moun ap mande on voum lajan. Dèfwa moun nan pot lajan, moun nan pèdi lavi l, yo rache l, yo koupe tèt li, yo tire l. Yo fè moun nan pèdi lavi l, mete tout yon fanmi an dèy, mete tout yon fanmi nan kriye, mete tout yon fanmi nan tristès. Nou bezwen gon refleksyon. Gen anpil bagay ki make nou pou nou ta reflechi, pou nou ta konprann, pou nou ta wè ke nou dwe sispann kòlera lavi nou. Nou la pi rèd, n ap frape, krim nan pi rèd, mechanste nou pi rèd. Tranbleman de tè pase, konbyen mil moun mouri? Anfondre anba kay, pèdi lavi yo, pye koupe, tèt kase, pye kase, men kase. Moun pèdi lavi yo, manman kite pitit, papa kite pitit, madanm kite mari, mari kite madanm. Men tout sa yo pou ta ede nou pran konsyans. Men kounye a nou nan yon moman kowonaviris. Malgre sa, nou poko ka pran konsyans. Malgre sa, Leta ayisyen kontinye asosye avèk bandi pou mete plis pwoblèm nan peyi Dayiti. Malgre sa, yon moun k ap viv nan peyi Dayiti, li p ap viv an pè, espwa l se kite peyi a pou l al pran repo yon lòt kote, pou l al pran imilyasyon nan lòt peyi, nan men etranje. Men kote l te kapab rete nan peyi l, li te kapab gon kòb li fè biznis avè l. Men pandan l sou biznis lan, yo ka tire l, yo ka poudre l kote l ap vann nan mache a. Men lè a rive pou nou pran konsyans. Peyi Dayiti, twòp san koule. Li mande lè pou nou pran konsyans, pou nou reflechi antre nou menm pou wè ke nou fè twòp salte, nou fè twòp demagoji, nou fè twòp betiz. Lè a rive pou nou konprann youn lòt ak pou nou konnen nou se menm san k ap koule nan venn nou. Nou pa dwe goumen, nou pa dwe chire pit. Men nou dwe kolabore nou pou nou viv ansanm nan kominyon, nan respè, nan inite youn pou lòt. Pou nou konprann ke menm si koulè po nou pa menm, menm si nou te wouj, menm si nou te nwa, menm si nou te nwè, men se menm san k ap koule nan venn nou, se menm sansasyon an ki nan nou menm. Dèfwa yon moun konn gon biznis, ou pa konn ki mizè l te pase pou l te genyen l, ou pa konn ki estrateji l te itilize pou l genyen l. Men yon jou, yon lòt rankin moute l, lahèn li moute l, egoyis li moute l, rayisab li moute l, li voye fizye l. L al andeyò pou li l al achte poud, ebyen kote l chita l poudre moun nan, epi pye moun nan moute anfle, dekale, moun nan pèdi konesans, Moun nan te sot lakay li a tout konesans. Moun nan te sot lakay li byen djanm. Men piske l rive nan mache a, gon pèlen ki te tann pou li, gon poud ki te tann pou li, annik rive, annik chita, pye l gentan ap grate l, li gentan santi l pa byen, annik mennen l kouri, mennen l lopital, menm kote a l gentan pèdi konesans. Oh! Twòp pwoblèm pou nou. Lè a rive pou nou pran konsyans, pou nou konnen nou se Ayisyen. Gen bagay nou dwe konprann yo. Gen bagay se pa lè pou n ap krim nan pou nou mete l de kote. Pou nou remèt Bondye kè nou. Pou nou gon kè imen, pou nou gon kè pou n viv avèk moun, pou n wè moun tankou moun, pou n pa wè moun tankou fatra, pou n pa wè moun tankou pyebwa, pou n pa wè moun tankou choz, pou n pa wè moun tankou bèt, men pou n wè moun tankou moun. Gouvènman, nèg ki gen lajan, asosye avèk bandi, ame bandi, bay bandi lajan, fè krim pou yo, detwi lavi moun. Se pa nou ki bay lavi, se Bondye ki bay lavi. Men poukisa n ap detwi lavi moun konsa nan yon peyi? Dèfwa lè nou detwi lavi yon moun, nou pa konn konbyen moun nou mete nan tristès, nou pa konn konbyen moun nou mete an dèy, nou pa konn konbyen moun nou mete avèk kè yo ap dechire sou konsyans nou. Lè a rive pou nou pran konsyans, pou nou rekonèt nou se Ayisyen, nou dwe viv tankou frè ak sè nan kominyon, nan respè, nan sajès, nan konprann, nan bon sans, pou nou gon lòt Ayiti, yon lòt demen, yon lòt avni, pou nou bay ti jèn yo k ap vini an wout pou yo aprann, pou y al lekòl, pou nou sispann fè manifestasyon. Lè a rive pou nou bay lè, lè yon moun kite peyi a, lè l ap retounen, pou l wè peyi a gon lòt vizaj, pou l wè peyi a gon chanjman ladan l. Ke Bondye beni nou.